Ann wè kijan sa ye an detay nan lemond antye. Ou toujou ap swiv VHTC Info International. Sonje pou subscribe oubyen abòne sou paj chanèl sa a. Ann wè kijan sa ye an Ayiti, Leta ayisyen bay 49 jenn andikape travay nan yon efò pou, medam mesye, entegre andikape yo plis nan sèvis piblik yo. Yon lòt kote, Ayiti ap, medam mesye, fon ti soulaje enpe daprè sa ke nou aprann de pwoblèm gaz ki toujou genyen. Nou aprann pandan wikenn sa a la, gen anviwon 390 mil baril pwodwi petwolye k ap antre ann Ayiti pandan wikenn nan la. Bravo kanmenm. Yon lòt kote, genyen Lapolòy ann Ewòp ki sot rantre nan yon sitiyasyon tèt chaje la avèk Repiblik Tchèk. Fò n di w, pandan kowonaviris la, peyi ewopeyen yo ki ouvri fwontyè yo, kote ke tout moun ka travèse de fwontyè a fwontyè, pandan kowonaviris la, tout peyi ewopeyen yo te oblije voye sòl la pou fèmen fwontyè yo paske yo pa t vle yon moun soti avèk kowonaviris nan yon lòt eta pou antre nan yon lòt eta. Lapolòy te voye sòlda pou kapab bare fwontyè l kont Repiblik Tchèk. Ebyen fò n fè w konnen, medam e mesye, pa erè, sòlda Lapolòy yo antre fè baz militè yo anndan Repiblik Tchèk. Bagay sa te manke kreye yon tansyon kote ke anbasadè Repiblik Tchèk la te oblije kouri rele reprezantan Lapolòy yo mande sa k ap pase e sòlda yo te menm enpeche yon seri de sitwayen Repiblik Tchèk vizite pwòp legliz yo andedan pwòp peyi yo. Lapolòy fè konnen se te yon erè grav, medam mesye, ki te rive e yo te korije sa rapid rapid. Yon lòt kote, genyen peyi Nijerya an Afrik. Nou konnen se yonn nan gran peyi ekonomik an Afrik. Nijerya sot gen yon gran konferans dè gouvènè. Tout gouvènè yo met tèt yo ansanm, yo deklare eta dijans kont vyolans seksyèl nan peyi Nijerya. Aprè yon kantite de vyolans seksyèl ogmante nan peyi Nijerya, gen anpil desizyon ki pral pran la a pou konbat vakabon k ap vyole jèn fi nan peyi sa a. Yon lòt kote, genyen Kanada, medam e mesye, kote ke premye minis Kanada a, Justin Trudeau, sot anba anpil presyon la a, akoz ke anpil moun ta fè konnen ke premye minis lan refize denonse prezidan Donald Trump nan fason ke li t ap jere dosye, medam e mesye, manifestasyon genyen nan peyi Etazini aktyèlman la kont rasis aprè yon sitwayen nwa, George Floyd, sot mouri anba yon ofisye polis nan peyi Lèzetazini. Malgre Justin Trudeau te patisipe nan manifestasyon yo kont rasis nan peyi Kanada, e menm mete l ajenou pandan 1 minit 45 segond, pandan 8 minit 45 segond pito, pou l kapab montre solidarite l avèk nwa yo k ap mande refòm kont rasis nan lemonn antye, kòmanse pa Lèzetazini. Men medya, anpil moun toujou ap kritike Premye Minis Kanada a, di ke misye refize denonse Prezidan Donald Trump nan sans sa a. Yon lòt kote, medam mesye, genyen Prezidan Vladimir Putin de peyi Larisi, nou konnen Larisi, ebyen Prezidan Vladimir Putin sot gen anpil tan la a, misye pa janm parèt deyò depi 9 me, Prezidan Putin parèt deyò. Li soti la a, la lanse yon kanpay pou kapab gen yon refòm nan konstitisyon peyi Larisi a, afen ke misye kapab gen yon lòt manda ankò e kontinye manda li jiska 2036. Prezidan Vladimir Putin fè konnen li kwè ke pèp ris la ap vote pou nouvèl konstitisyon sa a, se sa ke l kwè, medam mesye. Prezidan Vladimir Putin gen plis ke 20 tan depi l ap domine politik peyi Larisi antanke prezidan oubyen premye minis, li toujou yon òm trè fò nan peyi Larisi, medam e mesye. Nou panse ke se la ke n ap pran fen avèk jounal VHTC Entènasyonal. Nou te kontan pou nou te kapab sèvi w. Ankò se te sèvitè w Jacques Panon. Babay, mèsi anpil tout moun, ret djanm, ret solid.